Po mayi a kouvri grenn mayi. Ah, se vre. Ok, bon bagay, m kwè. Ban m yon lòt ankò. Kòke chòt mwen. Fame Studio. It's magic, baby. Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt video. Tout avan m kòmanse map di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Fremzita. Jodi a nou pral gade kote Bedjine avèk Fatima ini kò yo, len ap ba lòt ti love yo, ke reyaksyon anpil moun vrèman fache paske yo di konsa ke kounye la se paske Bedjine gen yon popilarite ki fè Fatima vin kouri antre kò l anba vant li paske selon les commentaires Fatima yo di Fatima pretansyez li pa k konn pale a nenpòt moun kounye a piske li wè Bedjine gen yon popilarite li vin byen ak Bedjine babraba epi nou pral wè Mendel ki t al ede moun anba pon yo li mennen enpe lakay li. Pa gen jwèt nan sa. Sa se atis. Sa se atis pa m. Bedjine, vini nou tire kont. Timoun, nou konn wè lè yon moun ap ba w blag, blag la pa bèl. Donk, pou pa fè moun nan wont, w ap fòse ri, ebyen se Fatima sa. E pa vre, ou pa, ey, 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 Bedjine, ou pa vin kraze biznis mwen la, non. Blag yo te bèl. Blag yo te bèl. Oh! Blag yo te bèl. E, kòman ta di sa? Sof bay blag. Bon, m pa Ok, Bedjine. Kounya la, dezapwouve Shabba. Ou menm ki konn bay blag la, ban nou yon blag, Bedjine. Sa m pa fò ladan. M pa pral di nou bay blag. Men m ka bay, m pa konn sa l ye, m pa konn si se devinèt, si se kont. M ka bay yon kont. Ban m yon kont, ok. Koke chòt mwen yon kont. M pral koke chòt ou vre. Ou mèt wè. M ale. Ok, m jwenn li. Po m kouvri grenn mwen, grenn mwen kouvri bwa m. Po m kouvri grenn mwen, grenn mwen kouvri bwa m. Poko di anyen non, poko talè, wè m pap menm gade, m pap menm gade live la menm. Menm moun nan live yo pap jwenn li. Po m kouvri grenn mwen, grenn mwen kouvri bwa m. M pral wè w. On fwi wi li ye, pa vre? Kisa? Ok. On fwi, on bagay moun konn manje, on fwi. M pa tande. Non. Se, ok, talè, talè. Kann, kann. Zonyon, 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 zonyon. Zonyon gen bwa ladan l? Sa Fatima banm kenbe la. Pistach. Kokoye. Non, m bwè pwa. Ok, m bwè. Ban m bwè, ban m bwè pou Bedjine. M bwè. Po m kouvri bwa m, bwa m kouvri po m. Ann ale. Sa l ye, Bedjine? Mayi! Mayi! W ap gad kò. Non, m gentan di m bwè pwa, m gentan di m bwè pwa. Si e mayi l ye, m pa konnen vre. Non, m pa konnen vre. Non, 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 m pa, m pa dakò. W ap gad kòmantè yo, son moun la ki di mayi a. E mayi l ye vre? Wi. Po mayi a kouvri grenn mayi an, epi grenn mayi a kouvri bwa mayi an. Po mayi a kouvri grenn mayi. Ah, se vre. Ok, bon bagay, m kwè. Ban m yon lòt ankò. Kòke chòt mwen ankò. Kòke chòt mwen. Ah, Bedjine pa vin pou lapè. Ann ale. Timoun, m ta bay vre wi, men pa m yo egzajere. Ou mèt ale, ou mèt ale. Pa gen timoun la ankò. E 11 è 46 li ye. Si gon timoun anba live la, e lè dòmi li ye. Li mèt ale. Ann ale. Ban m yon lòt. Po a kouvri bwa, bwa kouvri Epi, sa m ka di, m pa kwè gen timoun la nan lè sa. Pral ba w youn. Sifilis nan prizon, dezòm gad. Kiyès? Kiyès? Mwen ki ba w Bedjine? Kote ki la sa? Ok, ok, koulout, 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 koulout. E pa sa? M ale. M ale. Èske se koulout vre? M genlè jwenn li. Koulout. Èske se pa koulout? M genlè jwenn li, Bedjine. M ale, m pa ka bay repons la. Wè, gon timoun la. Eben, kisa li ye? Gon moun ki di timoun mwen ye. Gon timoun la, m ale. Antouka, m pa gen ankò, se sa sèlman m te genyen. A w di sa koulout la. Bon, ou pa di m si m byen reponn. M pa bwè non, si w pa di m byen reponn. M pa ka bay repons sa. Ah, ok. Enben, ok. Enben, timoun. Gen moun ki jwenn li, wi. Gen, oh, bon, m di koulout, m pa jwenn li. E pa li gen de bagay, de boul sou kote. Fatima ap touye m. Antouka, mèsi a tout fanatik ki te la, ki t ap bay repons yo, ki te jwenn mayi yo, ki fè Fatima te wè l nan kòmantè la, l kouri di l. Non, m pa t jwenn mayi a. Sa se gade m te gade l. M pa t jwenn mayi a, e gade m te gade l. Moun nan voye desen mayi a, epi ou menm ou reponn, pa vre? Wi, wi, wi. Sa, m pa t konnen l. Antouka. Alright, chérie. Mèsi, chérie. M te kontan wè w. Mèsi a tout fanatik ki t ap gade. Alright, bye. Good night. Bye, chérie. Jodi a, akoz ke m ap prepare kèk bagay enpòtan epi mwen pral travay, m pap gen tan li kòmantè yo pou nou, men sou Facebook nou ka al wè kòmantè yo kote moun yo ap di, kounyè la sa k ta di sa, pou Fatima ap achte figi Bedjine. Bon mwen, mwen twouve se yon bon bagay lè atis yo met tèt ansanm, li vrèman bèl lè tout atis nou yo youn pa kanpe anfas lòt. Nou pral kounyè la al gade Mendel k ap ede moun anba pon Texas yo. Bonjou, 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 bonjou. Jan m te di nou an, Tati Mendel vin bay sipò l nan Texas, m nan bis la la. Se pa menm jan a New York, bis la pa gen anpil moun. Nou pral pran yon machin la. M pral pran yon machin. Machin sa, se moun yo m ap bwote al lage èpòt. Moun ki pa gen tikè, m ap ba yo tikè. Avèk li, si gen yon moun ki pa gen okenn kote pou l ale menm, m gen zanmi m nurse, m gen anpil zanmi m ki nan bèl travay New York ki di m pote yon moun pou yo. Ok? So sa se malèt mwen, sa se madan Kanèz la. Sa se ti valiz mwen. Ou konprann? N ap wè bis sa la vid, sa se Texas pou moun ki pa konnen yo. Se yon bèl kote ki pa lèd. Tati Mendel nan kay la, boum boum. Ayoyoy, hello hello. Bon la, nou nan sant lan. Jan nou di w la, Tati Mendel nan zòn nan. Se konsa nou ede. Nou pa nan fè videyo ap pede poste non. Nou annik fin fè sa nou fè a epi tou nou prepare yon videyo nou lage. Ok? Yon gran fanm pa yon jwèt. Ayoyoy. Epi tou n ale rapid. N ale rapid paske m pa vle figi moun parèt. Ok? Mwa. Tati Mendel nan zòn nan. Ayoyoy. Men ni bagay yo anpil la. Epi tou nou gen 10 kòmandman an la. Ok. Nou gen 10 kòmandman. Ou te mèt pran, pran sa chò pran. Nou gen 10 kòmandman an la. 10 kò, hello, hello. Hello. Tout bagay yo byen bèl la, byen bagay bagay. Gran zouzoun, gran lam de limena. 10 kòmandman met anba tèt nou men priye paske gen de wout ou fin fè pitit fò priye. Ou konprann? Oh, kote figi m? Kot figi m? Ou te mèt mete nan sachè w la, pran nan sachè w la mete epi tou nou gen mas la. Mete, mete bwòs, bagay. Fini, fini n ap mete lòt. Ban m pran lòt bagay anba a la pou m al mete. Wè gen lòt sachè la, nou tou prepare yo. Florida misye pral rete. Yo, sa kap fèt menn? Kòman tout bagay te ye baz? Yo, Mendel, yo, what's up, man? Tout bagay, man, so, m pa ka di tout bagay byen non, men gon fason m ap di l byen paske m reyisi rive la. Men se te yon sakrifis e se te yon vi lanfè, man, pa rapò avèk fason m pran wout lan. Mwen menm espesyalman, m fè 2 mwa nan wout la. 2 mwa kote m ap viv tout sa yon moun pa t atann pou viv menm. M konprann. M ap gade moun k ap mouri tout bagay. Anben jodi a nou jwenn rezilta n t ap chèche a, li la ansanm avè nou kounya l pa flanbo Chili l se flanbo Florida, se nèg Florida l ye kounya. Yo. Mèsi paske w te akòde m ti tan w ke w gade videyo a, si w pako abòne ak chanèl lan, jodi a pa neglije abòne ak chanèl lan, sou chanèl sa wap jwenn bon jan ti videyo, wap jwenn bon jan zen. Bon samedi à tout le monde, bye bye, je vous aime fort.